Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou World News Enfòmasyon. Li toujou bon pou n di Bondye mèsi chak fwa l ban nou posiblite pou tande vwa sa a e ou menm tou li ba w posiblite pou tande nou. Kidonk, se yon plezi, fòk nou di Bondye mèsi pou sa. Alò, genyen ki ta renmen la men ki pa kab la. Nan sans sa a, fòk nou kontinye aplike tout konsiy otorite yo nan yon sans pou nou kapab pwoteje tèt nou, zanmi nou, famiy nou. Byen, aktyèlman la a, nou egzakteman an Repiblik Dominikèn. Videyo sa a ke w ap gade la a, sa se Ayisyen ki t ap manifeste kont lajan yo ke ki t ap travay, omwen ki t ap travay nan yon konstriksyon, ebyen, fòk nou di w, yo te refize peye yo pa le fèt ke yo ta pral chanje gouvènman. Men fòk nou di w, swit avèk entèvansyon otorite yo, ebyen, yo te mete kalm ladan l, byenke te gen yon Ayisyen k mouri, alò n te pale w de sa deja. Byen, ebyen, fòk nou di w, Ayisyen sa yo, yo jwenn posiblite ankò pou yo travay. Yo gen posiblite pou yo travay malgre santye a te vin fème konplètman, men yo gen posiblite pou yo travay. Epi, n ap di w ankò tou, Luis Abinader, ki se aktyèl prezidan Repiblik Dominiken, ki gen pou l prete sèman le 16 out k ap vini la a, si Dye ve, ebyen, misye deja kòmanse fòme manm, alò, tout moun nan administrasyon l yo, li kòmanse mete moun yo. Byen, fòk nou di w, manm administrasyon yo deja kòmanse enstale. Pou kòmanse, n ap di w li gentan enstale 5 moun nan manm administrasyon, nan moun k ap fè pati gouvènman an, oudimwens nan moun ki gen pou l travay avèk li, li gentan enstale 5 moun. E n ap fè yon ti pale avè w tou konsènan de videyo ki t ap fèt tou rezo yo, konsènan deklarasyon ke l te fè pandan alepòk ke l te poze kandida, oudimwens tou l t ap mennen kanpay li, kidonk moun yo te konprann sa yon jan dwòl, oudimwens te pale sa de yon videyo ki te dire yon minit a kèlke segond, ebyen nou pral pale w tou de tou sa yo, rete konekte avèk nou. Mèsi ou menm ki rete tande nou e mèsi ou menm ki chwazi abòne avèk All News. Kidonk ou pa fè erè, ou sou youn nan pi bon rezo ki genyen yo. Byen, fòk nou di w, sitwayen sa a ke, alò mesye sa yo ke w ap gade la a, aksyon sa a te rive swit avèk yon konstriksyon ki t ap fèt nan zòn San Juan, sou kote ke te gen, alò fòk nou di w, patikilyèman se Ayisyen ki travay prèske nan tout domèn konstriksyon yo. Ebyen, E, alò, gen Dominiken ki travay, men se sitou tankou, alò, enjenyè, w ap jwenn enjenyè yo ki se Dominiken epi kèk mayèt, men aprè, tout se Ayisyen ki pral fè tout travay yo. Pa egzanp, konstriksyon sa yo ke w ap gade la. Byen. Ebyen, fòk nou di w, sa a se yon bagay Leta ke l ye, yon konstriksyon Leta, men, te vin gen yon ti bouch louvri antre moun k ap travay yo epi avèk enjenyè oubyen enjenyè oudimwens fòmann travay yo, fòmann travay yo. Ebyen, fòk nou di w, diskisyon sa te rive swit paske yo pa t, yo te gen enposiblite pou yo te touche, yo pa t vle peye yo pa le fèt ke te gen eleksyon, ta pral gen eleksyon, kidonk moun sa yo, yo menm, yo te vle ale avèk kòb sa yo. Ebyen fòk nou di w Ayisyen yo menm ki pa tèlman twò egare oudimwens bon m pa konnen e se swa egare oubyen ki pa egare, nèg yo pa t rete san reyaji, nèg yo te gonfle venn yo pou yo te kraze bilding sa a ke w ap gade la a ki konstwi an. Ebyen nèg yo andomaje yon pati ladan l ki te fèt an vit nèt, n ap di w sa. Nèg yo domaje yon pati kòmsi tire anpil wòch, alò bon kraze vit machin, fè anpil deblozay. Se konsa tou, sitwayen sa a ke w ap gade an, misye te rive mouri l menm pa le fèt ke ou konnen nan tire wòch, tire kou, alò dominiken, lapolis te vin anvayi, yo t ap tire nan sans pou yo te kab kalme nèg yo, tire anpil gaz nan sans pou yo te kalme nèg yo, men sa pa t enpeche ayisyen yo kòmsi kontinye fè sa yo t ap fè a, tire wòch jan w ap gade la a. Nèg yo te kontinye tire wòch e domaje yon pati nan bilding sa a ke w ap gade an ki yo te fè pa le fèt ke yo pa t kapab touche. Ebyen, fòk nou di w, sa rive nan men gwo otorite yo, ebyen, nèg yo, yo chwazi pran yon desizyon, kidonk, yo vle reouvri santye a, men menm kote yo vle reouvri santye sa a, li vin gen yon kondisyon pou Ayisyen travay ladan yo. Alò, se pa sèlman santye sa a, fòk nou di w prèske tout santye ki genyen an Repiblik Dominikèn yo. Kounye a la, pou yon Ayisyen travay, Fòk ou legal, fòk n ap raple w tou, zòn kote nèg sa yo t ap travay la, anpil ladan yo ilegal, anpil ladan yo pa gen papye. Ebyen, kounye la, bagay la modifye, kidonk pou yon Ayisyen travay nòmalman, yo mande fòk ou genyen papye, ou di mwen fòk ou gen yon ti kat ke ou pral gade k ap pase sou videyo la a. Ti kat sa a ki ekri Permiso de Trabajo, kidonk fòk ou genyen kat sa a pou kapab travay nan youn nan chantye sa yo, ou di mwens fòk ou genyen yon viza ki valid ak tout, fòk ou gen yon paspò valid, padon, ak tout viza sou li. Lè sa a, w ap gen aksè pou travay. Men sinon, si ou pa gen bagay sa yo, ou p ap ka travay nan chantye an Repiblik Dominikèn swit avèk aksyon sa a ki pase. Alò, fòk nou di w, te gen anpil vit machin ki kraze, anpil, alò, anpil vit kraze nan konstriksyon sa yo ki t ap fèt lan. Fòk nou di w, kay sa a se yon espesyal pou enjenyè, ebyen, tout bagay sa yo kraze nèt, jan w ap gade la a, pa gen vit ki rete ladan yo ankò. Alò, nou pa konnen se nan sa Ayisyen pi fò, men yo te vrèman demoli sa a, fòk nou di w se bakòp. Fòk nou te di w gen anpil militè ki te vini, epi lapolis pou te dispèse nèg sa yo avèk gaz, anpil gaz. Se konsa sa te rive pase. Kidonk, pou yo travay, fòk yo genyen kat sa a ke w ap gade la a. Si w pa genyen kat sa nan men w, ou p ap ka travay nan jan de konstriksyon sa yo. Kidonk, li obligatwa pou yon moun travay aktyèlman la, fòk ou genyen kat sa, ou di mwens fòk ou gen yon paspò valid ak tout yon viza sou li. Byen. Kounye a, yon lòt bò ankò, nou pral pale w de mesye Luis Abinader ki se prezidan aktyèl an Repiblik Dominikèn. Ebyen, fòk nou di w, li deja, administrasyon l lan deja kòmanse fòme avèk 5 moun ke li gentan nome, 5 moun la a pou fòme administrasyon l lan, ou di mwens tou 5 moun sa yo e moun ki pral travay ansanm pou yo kapab mete repiblik lan sou yon lòt wout, ou di mwens tou mete repiblik lan, bay repiblik lan yon lòt vizaj. Byen. Epi, n ap di w tou, misye te pale konsènan videyo ke li te fè pandan, alepòk lè li te poze kandida, yon videyo ki te poste an 2019. An 2019, alò, li te fè videyo sa a nan yon sans pou l te kapab kritike prezidan ki te prezidan alepòk, ki se te Danilo Medina. Alò, jan nou konnen l, se li ki te prezidan, men nan kanpay politik, toujou gen tout tip de bagay sa yo, toujou gen tout sa yo, kidonk, moun nan li menm, lè li poze kandida, alò, nou konnen lè w ap fè kanpay politik avèk ou lè w prezidan, se de bagay diferan. Kidonk, nan kanpay la, moun nan parèt avèk yon vizaj, epi lè l prezidan, se yon lòt vizaj. Byen, n ap di w tou, misye te pale sou dosye sa a. Ebyen tou, fòk nou di w, daprè jounal El Dia, Diario Libre, misye fè. Ebyen, fòk nou di w, misye deja nome 5 premye moun ki pral fè pati administrasyon l lan pandan ke manda sa a ki pral kòmanse nan mwa pwochen, si Dye ve. Ebyen, pou kòmanse, li te site non moun sa yo. N ap di w li nome Lisandro Mascarulla. Sa se yon moun ki chaje, li nome moun sa a kòm moun ki an chaj de kowòdinasyon teknik, kowòdinasyon teknik tranzisyon di gouvènman. Epi dezyèm moun ke l te nome tou, fòk nou di w, li nome, genyen Roberto Fuca. Misye se te direktè kanpay mesye an. Ebyen, li nome mesye sa a kòm minis de ledikasyon. Misye se minis de ledikasyon. Li sou yon lòt non ki se Milagros Gelman. Moun dam sa a, li menm, li se direktris de kominikasyon e pòtpawòl di prezidans. Epi nou gen ankò, gen ankò Milagros Ortiz Bosch, misye nome kòm responsab de lit kont kòripsyon e transparan. Aprè, nou gen ankò Roberto Alvarez. Moun, mesye sa a, li menm. Roberto Alvarez, mesye sa a ki se te anbasadè dominiken ki te nan Òganizasyon dèzeta Ameriken, ou di mwens nou ta di w ki te anbasadè nan OEA. Mesye sa a, li menm, li nome kòm minis dè relasyon eksteryè. Se tout konsa sa dewoule. Kidonk, Alò, li ta bon pou n ta defini chak pèsonalite sa yo pou ou, pou w kapab wè kiyès moun yo ye, nan yon sans pou w kapab gen yon ide de konsènan sa mesye an, prezidan an li menm li fè konnen de relasyon l antre Ayiti. Alò, fòk nou di w swit avèk pawòl ke l te di pandan kanpay li an, ebyen, pawòl la kòmanse chanje, li wè ke li pi bon pou ke Ayisyen e Repiblik Dominikèn mete tèt yo ansanm nan yon sans pou yo kapab, sitou moun ki sou fwontyè yo, fòk nou di w tou, daprè gen yon jounal ki fè kwè ke 80 pousan nan timoun ki abite, alò nan moun ki nan 80 pousan nan moun ki abite prè fwontyè yo, se an Repiblik Dominikèn ke yo etidye, se la ke yo ale lekòl, nivo sante, kòmsi pou m di w, misye te pale de tou sa yo tou. Kidonk, li toujou bon pou n pote tout ti detay sa yo pou ou. Byen, 80 pousan de timoun k ap viv Dayabonn e Elias Piñas, timoun sa yo se an Repiblik Dominikèn ke yo al etidye. Kidonk, yo pa vrèman konnen, se istwa Repiblik Dominikèn nan ke yo etidye, yo pa konnen istwa pa peyi Dayiti an. Men tou, yo te pale de lasante, kidonk, medam, moun ansent, alò, yo te pale nan domèn sante an tou, kidonk, tout moun, moun sa yo tou, sitou moun ansent yo, se an Repiblik Dominikèn ke yo ale pou domèn sante. Se tou sa yo ki t ap diskite, se tout sa yo ki t ap diskite yon lòt bò. Menm jounal sa a, li menm li fè konnen ke sa prezidan an te di pandan kanpay li an, ke se purement vérité, Ayiti inviable. Kidonk, mèsi ou menm ki chwazi rete avèk World News pou tande tout pawòl sa yo. Kidonk, n ap vin avèk yon videyo pou n detaye chak pèsonalite sa yo pou ou, ke n sot site ba ou la a, nan yon sans pou kapab gen yon ide, èske se vre li pral kolabore avèk Ayisyen? Mèsi paske w chwazi World News.